Zanmi, sa m bezwen reyalize a la, pita fò n fè l kanmenm, brother. Ok? Afè pou aprann ou ret fòs. Non, men, kyèt! Yo! Yo, bay vag, men, bay vag, men, oh! Yo, ban m di w bagay. Ak pase. Yo, bay vag, patizan! Ak pase. M di w non deja, wi, frè. Ban m di w. Sa w pral fè, ou wè sa w ap fè la, sa e bullshit, zanmi. Ou pa ka pa fè l. Ou pa fè l sof ke w dead, brother. Ou konnen m pa nan kaka. M di w yon bagay, ou pa ka, ou pa ka pou w fè kaka menn. Ou pa ka pa fè l. Yo, se atak pale a ye zanmi. E ou konn kiyès ki moun. E m konnen m pa pè, m pa bezwen konn ni tèt, m pa bezwen konn je pou manje tèt. Ou konn sa m di w la, e m ta fè bouch kaka nan djòl ou. Sa m di w fè a fò m reyalize l. E ou pa fè l. Ou pa fè l ou konnen l pa bon pou ou. Ok. Yo, sa vle di ou te gen yon fas kache ke mwen pa t janm konnen, men. Se koulye a m aprann kont ke sanble ou pa t janm zanmi m vre non, men. Kòman sa? M pa ka pale de zanmi vre, men. Non. Sa vle di, w ap fòse m fè yon bagay ki pa kont volonte m, jis pou m pa janm pa donnen tèt mwen nan fiti m. Se koulye a m aprann kont tout sa manmi m te konn di m yo, wi, men. Fè zanmi ak moun ki sanble m, e non pa ak moun ki pi wo pase m, men. M di w rete la ou pa vle tounen boude m pral lakay ou wi frè. Epi m vide w m fann tèt ou ak katouch wi. Pale kaka. Ou konn sak nan menm yo bon materyèl yo m pa pote pou bèl twal zanmi. M fin di w yon bagay anpi se 7 òk m fin ak sa wi frè. Yo wap ret fè tout rès jounen an la avèm. Tout kote m vire wap vire avèm. Epi w nal fè sa n gen pou n fè a. Epi m fin avè w atis. Mwen te kite enfliyans zanmi m pran le dessus sou tout bon kalite ak bon edikasyon paran m te ban m. M pral kite zanmi Mata fè m fè yon aksyon ki pral boulvèse tout rès lavi m. Mwen te gen plizyè chwa, men si m pa t fè sa l te vle a, li t ap touye m. Èske yon jou m ap jwenn padon ak konsyans mwen? E kisa ki mimi an sista? Oh, ou pa konn sa k mimi an? Sa k ka fè w pale kafe a? Epi nan egzamen se 2 sou 10 wi w ap fè. Kafe? Se lang li ye koulye a sè m? Se mwen menm ki itilize lang sa a pou medam ki pale plizyè lang sou kabann yo, tankou kreyòl, anglè, fransè, espanyòl. Depi w vin la se pou w ap plede fè m ri. Sista, li lè pou w ale wi, paske m wè l ap fin ta. Se poutèt sa m renmen w lan wi, ou toujou ap veye sou mwen. Si manmi te sansib pou mwen menm jan avè w, m t ap moun ki t ap gen plis chans nan mond lan. Gen yon sè tankou w ak yon manman sipè, Ouf antouka di manmi babay fè bizou pou li pou mwen. Ou pa vin chanje imè sou mwen la tande. Men se pou te di manmi w ale ou konnen fi sa pa jwe. Ah si m al rantre kote l la li pral fè pale anpil li pral di m yon pakèt bagay ou konn bout granmoun sa. Jis di sa pou mwen, m renmen w se sa ki. M renmen w tou sista. N ap rete nan lari a tann mwen sista. Yo, ou wè nèg ki pase a, man? Non, m pa wè misye tèt atè yo. Yo, m wè misye gon fason li gade nou kòmkwa misye sispèk on bagay, man. Ay bullshit. Ay piti sa yon ti mawozo konsa la ka konn aksyon nan men nou. Bon, pa gen pwoblèm, men bon, nou fòse m fè sa, men m ap fè l, men se pa yon bagay ke m bay fè ak pwòp volonte m nan fè. Si w pa vle fè l tou, l ap bon pou ou. E se si men, m p ap rate kou, bòs. Tonnè boule m ta rate kou sa, sove w pase, baz. E kou sa m sèvi. M pa nan voye di moun non fè. Ta rate l la, sof ke w pa egziste ankò, men. E konsa m sèvi. Epi tou, sa k di w l ap pase la menm? Oh! Va pase. Nan lè sa a, fò l toujou ap pase la, e lè sa l ap sot lakay. E pral lakay manman l lan. Antre. Manmi cheri m jis vin devan. Ok, kòman l sa? Li ale wi manmi. Li pa t jwenn chans vin di w sa, li di pou m di w bòn nwi pou li. Ah, Maritza ale li pa di m sa. Epi m ta pral di l pou li dòmi avèk nou wi. Manmi, epi se koulye a ou di m sa? Mwen t ap kontan anpil wi manmi pou sista te dòmi ak mwen. Epi yon lòt fwa manmi. Ok. Dakò, bon nuit manmi. Je t'aime. Sa bon Maritza? Pardon. Dakò ma fille. Bonne nuit. Dakò. Plis figi tan konn ap fè w fini. Men fini jodi a. Poukwa yo se pou m Nan zen. Desann. Yo, ki shit w ap fè m la menn? Avanse menn! Yo, ou gen 2 chwa. Se swa ou dakò ak tout sa ke m di w fè a oubyen ou pa egziste ankò. Yo, fè vit non menn! Sa wè djòl ou? Yo, avanse, avanse! Yo, degaje w bay manzè sèvis menn, avanse menn, degaje w. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Ale, eskize. Fèmen djòl ou. Ranje kò w. Ranje sèvis menn. Ranje. Fout ouvè pye w. Ay! Ranje kò w! Ay! Yo, fè rapid non menn, m bay manzè sèvis menn. Ranje kò w! Ay! Fini menn! Ye menn. Shit, bay manzè sèvis la. Yo. Yo. Mwen ka kòmanse fè a. Tonnè boule m w ap peye m frè. W ap peye m ni trè chè bòs. A kaka ap tire la. Wè, m gen fin avè w deja. Pa gen pwoblèm. Wè w fin fè aksyon. Nou fini deja zanmi. Sa m te bezwen reyalize w fin reyalize deja. Mwen sa w fè. Yo pa frape m tande patizan. Pa frape m. Kaka, apa misye. Yo lage m bòs. Apa konprann w ap frape. Lage m frè. Apa konprann w ap frape. Lage m bòs. Sa k pase misye la? Lage m patizan. Yo pa fè m nan w ap peye menn. M di w, ban m di w, pa pran kote w prale. Ou konn sa k fè m pa kill ou la, e frè? Paske sa m te bezwen fè a ou fè l deja. Mwen sa m ta kase tout djòl ou la. Ou konnen m pa jwe. Ale non. Ou pa bezwen. Ti fozi. Ou pa pase m lo ye. M fò w chanje lwil ou. Ou pa pase m lo ye. A ou bon ou t ap kanni. Ou pa pase m lo ye. A mèd. Ou t ap kanni. Wè m fò w chanje lwil ou. Gade. Kounye a gade. Wè lè w wè manzè. Konsa li pral mache di nou gade. Tèt atè. Ok, non pa m se Wold. Wold? Wi. Maïdza? Maïdza? Wi, wi. Eskize m, Wold. Ou si ou anfòm? Mwen annik di non mwen ou chanje toudenkou. Sa k pase? Èske ou gen yon pwoblèm ansanm avèk nou? Oh non! Non, mwen anfòm. Ou ka kontinye pale, wi. Ou si? Wi, kontinye non. Ok. Mwen ap viv ansanm avèk Peter epi monnonk mwen Bertrand. Se li menm ki papa m, m kapab di li se tout sa ke m posede a menm. Ok. Si kesyon an deranje w, ou ka di m. Non, m se yon moun ki renmen reponn kesyon Marita. Se pa Marita, se Maritza. Ok, Maritza. Maritza, mwen ka zanmi? Zanmi? Zanmi sèlman? Wi, se pa yon pwoblèm paske tout sa m vle, tout sa m dezire, se wè mwen menm ki zanmi ansanm avèk yon moun tankou w. Ok, m pa gen pwoblèm men a kondisyon, m swete ou pa trayi amitye m. Non, ou pa bezwen enkyete w. M se yon moun ki renmen kenbe mo lè m di yon moun yon bagay. M pwomèt ou sa. Ok, dakò non, zanmi m. Maritza? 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 Maritza, wi. Maritza, wi. Maritza. la, sa w gen la ou tris konsa? M vle pa bliye tout bagay sa yo sè. Sa k ap pase w konsa? M pa k leve dòmi yè swa. Poutan m pa t wè w sa non. Tout yè swa w ap bay blag. Sa w te genyen la? M t ap fè anpil refleksyon. M t ap panse avèk papa m e ak sa ki pran. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? M panse w bliye bagay sa yo deja wi sista. Sista, m bezwen yon ti moman sèl, n a pale talè. Ebyen dakò sista, m anndan wi. Oh! Depi sa te fin pase nan. Chak jou m ap rele bèlmè m m pa ka rive jwenn li. Petèt li menm ki te ka ban m yon ti enfo de papa m. Mande manman m li pral fè pale anpil. Li pral di yon pakèt bagay. Sanble se lavi m ki pi difisil pase lavi tout moun. M asèpte. Tout moun ki fèt konn sa k rele lanmou yon papa ak yon manman. Pou mwen menm se diferan. Konsa Bondye ban m moso vi pa m nan, se tankou pa gen vi pou mwen. Ke volonte w fèt, Papa. Lavi a pa mache byen pafwa li konn bay anpil soufrans epi se delivrans la ki bay. Ou banm vizaj yon moun ki pral erez wi sista. Depi m piti m jwenn moun ap banm kouraj, m vin abitye ak sa. Se vre wi sista, ou vrèman bèl. Kisa w mande? Yon gason nan vi? Oh, m pral gen youn pa twò lontan. Hum, kiyès? Jezi Kris de Nazarèt, mon meyè ami. Ou toujou ap fè m ri ou menm nan. Ok, ann al di manmi m ap sòti. Dakò. Mwen envite Maritza sòti, men nan sòti a Maritza pral poze m yon kesyon ki pral vrèman twouble m. Kesyon an se, èske mwen pa janm jwenn yon fi ki enterese m? Mwen ta pral reponn li mwen pa gen twòp tan mwen jwenn yon fi mwen prè pou m fè dlo jayi nan yon dezè pou li. Men elas se enposib. Maritza ta pral reponn mwen, èske mwen pa janm di moun nan sa? Mwen ta pral reponn pou m di l se sa k fè mwen di l enposib, men non mwen poko di l sa. Toudenkou, Maritza pral pwopoze m èd li antanke zanmi pou ede m deklare moun sa santiman m. San l pa rive rann kont, moun sa se li menm menm li ye. Ou vini ou pa menm vin sa menm. M pa wè kisa m ta pral di w la non. Se te jis yon ti sòti an amitye. Men sista m pral pran chouk vèni an. Hum! Pou kiyès? Pou ou. Se pa nan fason w konprann li an non. Nan ki sans m konprann nan la? M pa konnen men ou dwòl. Se jis ke li di m li gen yon fi li renmen men fi sa difisil. Kòm m konnen m se yon fi ki plis ke difisil. Enposib menm! Sa cool twòp. Mwen swete ou pa fè l echwe, paske yon moun ki fè tout vi l selibatè gen anpil chans pou l pa galan. Mwen gen rezon k fè m pa vle antre nan yon relasyon. Ok sista. Moun nan vrèman fòk ou gen kouraj pou di l sa. Se kisa k te nan kouraj nan sa? Kòman mwen pral di l sa? Mwen jis met timidite m yo de kote pou deklare moun nan. Men, si moun sa pa gen menm santiman pou mwen? E lè sa w ap gen chwa. W ap deside abandone oubyen fè moun sa vin gen yon santiman pou ou. E, yon egzanp. Gade non, si moun sa se zanmi, kòman w panse mwen pral ka di zanmi? La w ap bay manti, paske ou pa gen zanmi fi. Wè non, fò m byen di yon egzanp. Men ou dwe konnen nan yon konba se de chwa ki genyen, viktwa oubyen defèt. Men tout moun k ale nan yon konba y ale pou viktwa. Ou dwe deklare moun lan sa. Se pa yon kesyon de defèt non maza. Pafwa, ou konn gen yon bon tèlman renmen nan sa, epi finalman ou kòmanse ap viv nan sèten amour sa ba ou. Men, kòman ou panse yon bagay te deklare moun nan sa pandan m ap evite mizè amitye m nan sa ba ou? Amitye a pa sipoze enfliyanse ou sa. Si moun nan pa renmen w, n ap jis kontinye zanmi menm jan an. Ok. M ap eseye. Ok. Pa pè defèt. Dakò. E kisa w fè lakay ou an pita? Anyen, ke chita panse avèk move souvni lavi kite pou mwen. Waw, bon, m pa vle twò chita konsa non, m ap panse a tout moun sa. Alò, sa w panse si n soti n al fè yon ti mache sou plas la? Waw, se ap yon bòn ide. Dakò, trè jenyal. M ap pase vè w nan kèk minit. Dakò, Azor. Rock te vin trè konfyan. Li te rive pa t pè, li te prè pou l te afwonte tout pè li yo. Apre tout konsèy Maritza te fin ba l, li te rive envite Maritza sòti, kote ke li menm ansanm avèk Maritza te rive sou plas la. Li ta pral di Maritza ke li prè pou l deklare moun nan ke li renmen an santiman l. E Maritza te etone, li pa t atann ke Rock ta pral rive deklare yon moun santiman l anfas li. Malgre sa, Maritza te rive di l eseye. E se la Rock ta pral rive di Maritza se li menm. Men Maritza potko konprann. Toudenkou, apre tout pè Maritza yo, li te rive deklare Rock: Mwen pa vle blese w, men vi m pi konplike plis ke sa w wè a. Mwen pa vle w antre nan yon pozisyon konsa. E Rold ta pral deklare Maritza, ou p ap regrèt si w fè m kado yon chans. E, anfendkont, Maritza te di, ou menm tou ou p ap regrèt si w pa antre nan vi m. M fatige sista. Anplis, jounen an te twò. Kounye a tout bagay gentan prè pou fèt la demi. Epi m te twò sezi jodi a. Mwen te santi li te ka renmen wi, men ou son moun, ou tèlman dwòl, m pa t vle di w sa pou te alèji a ti gason. M santi m vrèman atache avè l. M pa konn si te yon lanmou reyèl oubyen yon apresyasyon. Bon, de mari w la. Se vre wi Maza, ou pa yon timoun piti. Si w renmen yon moun, w ap konnen. Nenpòt jan sa ye a, m ap toujou rete lejè. M pa wè pou ki rezon ou oblije kenbe tèt ou nan yon pozisyon konsa, tandiske ou te ka fè tèt ou plezi. Menm si manmi ap mal pran nouvèl la, men. Ann pale de fèt la pito sista. Li pral damou. Ebyen, se espre w fè? Alo? Mwen te bezwen konnen si w anfòm. Wi, mwen trè byen, e ou menm? Non? Ak ki kouraj mwen pral di w mwen byen, pandansetan moun ki ta pral ede m nan, li lage m nan wout? M pa lage w nan wout non, Rod. Men si m te janm konnen se de mwen ou t ap pale, m pa t ap ba w okenn ide. Paske yon moun ki bay yon advèsè tout taktik pou l konbat li, m te ka di se yon idyòt. Erezman, se yon moun ki vin ofri vi pa l pou fè sa w vle ansanm avè l. M renmen w, Maza. M pa wè kòman mwen ap ye si w pa antre nan vi m, ki se tout sa ke m bezwen nan vi m, Maza. Silvouplè, fè m gade yon chans. Mwen pwomèt ou m ap fè w bliye tout move souvni m yo, silvouplè. Rod, m pa di w pa renmen m. Men ma vie, ma vie. Ouf, se twò konplike. Lavi a toujou ban n yon lòt chans, ki se demen. M pa wè poukisa ke ou oblije ap fè M pa wè poukisa w oblije ap fè m soufri konsa. Sèl sa m mande w se ban m yon chans. Gen anpil bagay ki souvan parèt enposib nan je yon moun, poutan nan je yon lòt moun, sa rive parèt posib. Laverite l ap fè m pa Ebyen ok. Dakò, m ap ba w adrès demen. Dakò. Ou pa janm anyen ki enterese w la? Malgre m mande w sa deja, ou pa reponn mwen. Waw. Lè m ap gade Wen k ap pale, ti bouch yo, w ap mande m si m pa nan yon rèv. Men, Pa gen bagay ki pi di ke lè w ap gade ou te ka yon star epi w oblije ap jwe wòl yon spektatè. Yon mesaj kòde. Yon mesaj ki pa difisil pou mèt li konprann. Sanble m alèz de prezans Peter. Men pa gen moun vini, men sa k pase konsa? Non, pa vrèman. Men, an prezans ou bò kote w, m kapab di se tout sa ke, se tout sa ki fè m byen, se tout sa ki fè m plezi. Paske ap admire w, ap kontanple w, m santi m konfòtab sèvi. M konn sa. Pa gen bagay ki pi di ke lè w renmen yon moun tout bon, li bay san l pou li vire pou l. Epi kontrèman a moun sa, moun sa wè bagay yo nan yon lòt lang. Chak fwa ou wè moun sa, se kòmsi ou pran gaz ou lage l nan yon dife, tèlman lanmou a ap debòde. Men Maza franchman, sa pa chanje anyen nan fason w panse, nan fason w aji. Lè m ap gade mwen menm ansanm avè w, se kòmsi nou gen menm fason panse. Maza, franchman m pa kapab ankò. Ou dwe ban m yon chans nan vi w, silvouplè. Rose, ou vle m ba w yon verite? Li pa nesesè cheri. Ou se premye zanmi gason ke m fè konfyans. Ou fè m santi m byen. Ou rezime mond lan pou mwen pa yon senp ti jès. Ou vrèman epate m avèk stil ou e ou vrèman bo. Mwen renmen w. Wi mwen renmen w. Men, m pa vle plis ke amitye w. E sonje ke nou te fè yon sèman pou nou toujou rete zanmi. Eskize m Wold, m pral okipe. Mwen gen yon lanmou ki te kache nan mitan boutèy kè m ki eksploze. Apre yon ti senp rega, lang mwen tounen gato myèl nan rakote pawòl damou. Santiman w tounen ak lòt pou fwote nan tank gazolin kè m. Pa kite lanjelis fèmen, paske ou se solèy ki anime ti jounen mwen. Tankou koukouj klere fènwa ak limyè nan zye w. Maza, lanmou m gen pou ou a, li chavire tankou yon bokit dlo sou tèt malere nan mitan savann. M renmen w, Maza. Maza. Rod, san mwen pa nan manti avè w, m pa santi m gen yon vi k ap rann mwen plis erez ke rete sèl. Franchman, m pa santi m gen san k ap mache nan venn mwen pou m antre nan yon relasyon santimantal. Men poukisa? Maza, jan m renmen w lan m pa kwè w ap janm ka konprann, ni ou p ap janm ka wè. Si sèlman te gen yon aparèy pou yo te mezire a ki degre yon moun renmen yon moun, ou ta wè ke m renmen w a 100 pou 100. Sèl si w te gen ase lafwa ou ta pale ak Bondye la, li ta di w kijan mwen santi m tris, kijan mwen santi m sèl lè m pa tande w, lè w pa pale ansanm avè m, ki vid m genyen nan mwen. Chak tan m ap panse, m ap imajine kisa w ap fè, ki kote w ye, èske w manje, ki rad ki sou ou, èske w panse ke m renmen w, èske w renmen m? Maza tout sa m vle se genyen w Maza, silvouplè Maza, m vle se ou sèl ki pou te non madan marye m Maza, se sa m vle, se sa m ap mande w sèlman, je t'aime. Rod, jan w renmen m nan, se konsa m renmen w tou, men se pou zanmi. M pa santi m gen yon lòt vi e anplis tout tout sa m swete se rete selibatè. Nou pap ka renmen. Maza, t'aimer me posterner c'est ma plus grande passion. À toi je me livre sans même connaître la raison. Je suis devenu poète fou pour toi. La seule chose qui me vient à la tête, c'est de me retrouver à tes côtés. Ma seule chanson pour toi, je t'aime mille et mille fois, Maza. Chère, je ne sais quoi faire pour pouvoir t'appartenir. Tu brilles comme le soleil. Je n'ai pas empêché de te regarder. Maza, s'il te plaît. Rod, Rod, kouman w vle fè m bliye ke se Maritza m rele? Dezole paske m pap ka renmen avè w. Men, M ap kite w, m pral jwenn medam yo pou m ka fini rès la. Je t'aime, mon ami. Mwen pote yon bagay pou ou. Pwomèt mwen ke ou p ap fè monte pou mwen. M pwomèt ou sa. C'est pour toi, Nadia. Non, merci. Nadia, je veux vivre dans tes yeux, loin de tes bras et être heureux dans tes serres. Ron, tu sais que le cœur est comme un printemps perpétuel. Plus vous l'exploitez, plus il déverse son amour. Un cœur sans amour, c'est comme un désert aride. Wow. Mon amour, sensèman m renmen w, men m rive pè. M pè pou pa di m fè agoch pou m fè agoch. M pè pou pa di m fè adwat pou m fè adwat. Malgre se t ap yon byen paske m t ap esklav yon rèn ki pi bèl nan mond lan. Maza, lè ou pa pale ansanm avè m, mwen santi m sèl. Mwen santi m poukont mwen. Mwen santi m tankou m nan yon mond m p ap viv. Prezans ou sèlman se pi gwo medikaman ke m te ka pran chak jou. Paske m santi m fò. Maza, silteplè, sa m ap mande w, ban m yon chans nan vi w. Paske ou fè m pèdi konfyans nan tèt mwen. Ou twouble m. Waw! Mo yo manke m, Maza. M pa wè pa ki mo m ta rive dekri w. Se kòmkwa, nan fason ke m ye an, m kapab di w lè moun wè m, yo santi m m ap viv men pou otan m p ap viv. Souvan ou konn ap parèt yon kote, ou anfas yon bagay, ou pran sant yon manje, ou santi manje a santi bon. Pou otan, manje a pa kuit, li pa sale. M kapab di w se konsa ke m ye pou ou, Maza. Maza, please! Please, Maza! Ron, je te déclare mon amour depuis notre rencontre. Je ne cesse pas de penser à toi. Ton visage se projette tout le temps dans ma tête. Quand je suis avec toi, je n'arrive pas à t'avouer mes sentiments. Mais aujourd'hui, avec toute ma sérieuxité, je te déclare mon amour dans l'espoir que ça arrive. Je t'aime. Se bon travay ke fè terib. Men de jou an jou wap voye pi mesye. Kapab se ou menm kap gen travay konsa wi. M pote yon choz pou ou men m pa konnen si wap renmen l. M pa konnen, fè m wè. Yon moman kalm. Atò, se pou ou cheri. Waw! Ou renmen l? M renmen l amò. Ok. Ban m mete pou ou cheri. Apre sa cheri, bagay te janm te di m te dakò a. Wi, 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 se pa grav. M ap fè m tounen avè l demen. Waw, m ap fè kontan pase yon chimen demen mwen te Manchester. Waw, cheri, m konnen pandan m ap vin la m manke fè aksidan. Enbesil la, mouri pou l te mouri wi. Mwen pa okipe pèsonn. Pandan m ap vin la, pandan m sou moto a konsa m wè dòmi pati ansanm avè l epi m wè nan m wè m nan yon rèv, m wè se mouche ki ap depoze sou mouche epi lè m rive, m kriye demare mouche. Gade kijan ti nèg la manke rete kè m. Gad tout mal m te konn ap fè tèt mwen non. Mwen menm m te yon kriminèl. M te plis ke yon kriminèl tou. Men mwen mete. Oh, sa k ap pase lakay mwen konsa? Di nou kite yo. Bonswa madam Bertha, wi bon bonjou, m ap rive men. Mesye kite lakou a pou mwen, m di w sa deja. Jamè m p ap padone sa w fè. Maritza fèmen bouch ou. Mesye a se itilize l ap itilize. Kan li fin konnen sa k te rive w la pou li vire do ba ou. Ou pa t dwe reyaji konsa. Epi se mwen menm sa ap rive. Si te konsa w kòmanse reyaji, ou fenk kòmanse fè erè. Olye se pale w pale avè m se konsa w fè, anyen p ap ka separe mwen menm avèk Rod. Ban m di w Maritza, ban m di w Maritza, toutotan m egziste, m p ap dakò pou fè yon chwa koulye a non. Sèl mwen k konn sa m pral fè pou ou. Nan demen, malgre manman Maritza te rive mete m deyò lakay li, li te montre aklè ke li pa t vle m pou pitit li a. Men, sa pa t anpeche Maritza te vin lakay mwen. M pa anvi chita. Ou p ap pral? Non, m pa vle la. Epi se zanmi w sou vini. Waw, m fè sipriz men m vle. Dakò. M ap ba bizi w dabò. Ok, ok. Dakò, pa enkyete w, ok. Ann ale. Eksplike m ap vin tounen nan zye w. Dakò? Ou pare? M pare. Ok. Pran dezizyon ak mèt. Ok. Trè byen. Ok, ok. Wi. Ou prè? Wi. Ou prè? Wi. Sipriz! Ou satisfè? Wi, ou menm ki fè tout preparasyon sa yo? Wi, se mwen menm. Ou wè se sa? Vrèman manifik. Wi, franchman, m pa t janm panse avè w m ta santi m osi byen. M te toujou panse avè w se t ap yon imilyasyon. Men, jodi a m ap rann mwen kont ke tout sa m t ap panse se pa t verite. M renmen w, bro. Je t'aime. Je t'aime aussi, chérie. Je t'aime. Ou konnen m renmen w de tout kè. E m vle w chita la paske jodi a n ap fè youn, n ap fè yon sèl. Mwen vle w ban m lèt pa m nan e mwen menm m ap pran lèt pa w chérie. Mèsi. Ok chérie, m ba w lèt pa m nan, ou sètènman fatige, mache anpil fòs ou. Epi mwen pran lèt pa m nan. Ouf. Wi chérie, jan m ap di w la, jodi a se yon jou espesyal. E nan jou espesyal sa, gen anpil bagay mwen vle ki make mwen ansanm avè w. M vle jodi a se yon jou ki bati relasyon mwen ansanm avè w. Se vre, relasyon mwen ansanm avè w la te gentan bati depi premye jou ke m te rankontre w cheri. Men jodi a m vle nou fete. N ap fete nan yon fason m kapab di ki espesyal ant mwen ansanm avè l. Se pou rezon sa, m vle jis kite lespri w mennen w, kite kè w mennen w, kite kè w gide w pou l di w tout sa kè w ta vle di. E m panse jodi a se yon jou kote ke m ap fè tout sa m kapab pou relasyon mwen ansanm avè w la pa janm rive gache ni separe yon jou cheri. M panse se yonn nan pi bèl jou m ap pase nan vi m. E m pa kwè m ap janm gen yon si bèl moman konsa. M pa vle di, m pa vle w di twòp cheri. M vle kite kè w pale, kite kè m ak kè w pale, yon kominikasyon an silans pito cheri. Bon, se lanmou. Kote pou nou mwen nou klake au nom de Marie Raoul ki fòme chak kè e k ap toujou pwofè relasyon nou an, pa sèlman nan pawòl, men nan aksyon. E nou ap viv pou jiskaske lanmò separe nou e menm lanmò separe. Pou lavi. Pou lavi. Mwen pa yon ti fi pou mwen ansanm avè l. Waw. Franchman m pa ka kwè sa m wè a. Dekorasyon an vrèman bèl. Ou vrèman nan gou. Cheri, ou plis ke album e ou plis ke nesesè. Ok. Ti pòl. Bon. Tann cheri. Come back to me, make my heart complete. Bon, deja ou mèt ka fè chwa. E anfen, Meiza. Bon, franchman, fè m santi m byen. Ou fè m santi m jis byen, cheri. Mwen renmen w, mezanmi. Epi mwen renmen w, mwen. Èske se pa nan rèv ke m ye? Èske se reyalite m ap viv? Èske ou rive livre kè w pa mwen tout bon, cheri? Mwen renmen w, lavi. M renmen w tou e w konn sa. Mazda? Cheri, sa w genyen? Sa k pase? Ou pa alèz? Men si w pa alèz, èske w cheri? Ou ka merite sa o. Kisa m pa merite an cheri? Ay madanm mwen. Di m. Pale avè m, kisa m pa merite a Maza? Kòman sa m pa merite sa cheri? Maza, pale avè m cheri. Ou gon bagay w ap kache? Cheri, m renmen w cheri. Deja, ou konnen mwen prè pou m fè tout sa m konnen, tout sa m kapab pou m gade lanmou. Paske m pa vle pèdi w cheri. Ou sèl byen ke m posede. Pa gen mwayen pou m pran anvi pèdi w la cheri. Cheri, silvouplè, di m cheri, je t'aime. Oh, ou pa merite sa. Kisa m pa merite a Maza? Kòman sa m pa merite sa cheri? M pa vyèj. Ah! Ou pa vyèj? Oh, cheri, poukisa w oblije ap depale cheri? Men Maza, kòman sa cheri, ou pa vyèj? Men, kisa w ban m manti sa? Malgre m pa baze sur le passé. Men si m pa twonpe m, se te le menaj Maza. Kisa w oblije ap kriye cheri? Hein? Yo te vyole m. Oh God. Kòman sa te pase Maza? Ann avè m ke. Se youn nan bagay m ta vle pataje avè w paske m te toujou panse ou p ap rive kwè m. Men w, silteplè kwè m. Kwè m Rod. Pale, pale cheri m ap tande w. Avan, m pa t abite Pòdepè. M t ap viv yon kote ansanm avèk bèlmè m epi yon aswè, m t ap sot kay manman m, men li te kòmanse fè nwa. Nan wout la, m te gen yon kas nan zòrèy mwen. Epi m vin ap mache, m rive bò yon vye kay. M vin rankontre avèk de mesye ki t ap fè presyon sou mwen. Gen youn ki pa t twò cho, men lòt la t ap fòse m. Li te vin vyole m. Men apre, te vin gen moun k ap vini, ki fè lòt la pa t gentan fè m anyen. E sèl moun si m te jwenn vanje, m t ap vanje paske m met pou maji pou tout rès vi. Non, silvouplè. Rod, padone. M konnen se vre ou p ap kwè m men padone. Non Maza. Ou pase. Wi. Se youn nan rezon ki fè m pa t janm vle gen moun nan vi m. Men ou rantre nan vi m, ou chanje tout bagay. Ou montre m lanmou, ou aprann mwen renmen. Men m pa t ap janm ka livre sa ba ou. Si nou pa t renmen, nou pa t ap janm ka viv. Aiza, silvouplè, non, Aiza. Aiza, silvouplè, non, m pa ka. M pa prè, m pa prè m tande sa w ap di la la. M pa ka doute. Pa konsidere m tankou yon pit, m pa vle l konsa. Maiza. Paul. Dezole, Maiza. Ou p ap padone m? Dezole, Maiza. Non, Maiza, dezole, Maiza. Dezole, Maiza. Maiza, fò n pale, Maiza. Men cheri, di. Di m, men m ap koute w. Se se. Se. Se se kisa wi? Pale m ap koute w. Dezole Maïsa, Maïsa. Dezole pou kisa wi? Sa te fè w? Maïsa, dezole. Silteplè. Fò n pale Maïsa, Maïsa. Mesye m ap koute w, di m sa w ap di m nan. M pa t atann. M pa t atann a yon deklarasyon konsa Maïsa. Sa w di la li vrèman ravaje m. Non, Maïsa. Non, monchè, kisa w ap fè? Non, monchè, sa w ap fè? Sa w ap fè? Rod. Silteplè, pa kite m konsa. Rod. Maïsa. Kounye a n ap di pou padone m paske m pa t merite fè w sekrè. Konprann mwen, Rod. Konprann mwen. Maïsa. Maïsa. Rod. Fò w ale, Maïsa. Rod, silteplè, di mwen padone m. Maïsa, fò w ale. Maïsa, fò w ale. Rod, m pa gen kè pou m prale, m ap kite w konsa, ou pa di m anyen. Ou pa di m si w padone m, Rod. Maïsa, yon sèl bagay k ap bon pou mwen, se w ale pou w al lakay w, Maïsa. Silvouplè, Maïsa, mwen ta ale. Maïsa, mwen ta ale, Maïsa, mwen ta ale. Mwen ta ale, Maïsa. Poukisa se nou? Pi bèl moman pase nan vi m, se toujou echèk. O Bondye, sa m ap resitire tèt mwen. Apre sa ki te fin pase an, mwen te eseye rejwenn Maritza pou m te kapab pale ansanm avè l. Paske, nan yon sitiyasyon parèy, meyè opsyon an se jwenn moun ki te viktim nan pou m te pale ansanm avè l. Mwen te santi m koupab anpil. Men, apre tout eksplikasyon yo, kisa ki pral pase? Kòman Maritza ap pran sa apre tout eksplikasyon ke mwen pral ba li. M pap chèche ayiti. Paske m pap janm ka menm. Apre sa te fin rive a, m pa t santi m pwòch ankò. Paske mwen te fè anpil tantativ. M te arive tiye tèt mwen. Men m te anpeche sa. Malgre m te anpeche sa, m pa t janm pi ase. E se te enfliyans yon zanmi. Pandan mwen ansanm avè l, nou te zanmi. Konsa, mwen viv ansanm avèk yon granmèt ki se frè papa m e ki se monnonk mwen. Li pa t janm rive konnen mwen. E franchman, si li te konnen sa, li pa t ap janm ka, li pa t ap janm rive marye. E jis jounen jodi a li pa janm kwè de sa. M pa konprann anyen nan sa w rakonte a non. Se te mwen menm la. Se te mwen menm. Kisa? Wold, di m se manti. Di m se manti tanpri. Sa, je suis désolé. Désolé? Se tout sa w jwenn pou di, désolé? Ou pa wont? Sa, mwen pa t sipoze fè l. Mwen te yon bèt. Men, ou konnen yon dikton ki di konsa ke l'âge amène à la raison. Mwen te yon inyoran, mwen te yon enbesil. Men, ou vini nan vi m, ou chanje tout bagay Maza. Tout. Trè bon diskou, men sa p ap fè twò gwo efè sou mwen. Pa touche m! M vle w rete lwen m, oke? Lwen w? Lwen w? Ki sa sa vle di? Kòman sa Maza rete lwen w? Maza, mwen konprann. Ou pa dwe vrèman sa w vle di an Maza. Ou pa konprann? Silteplè Maza. Ant mwen menm avè w se fini sal mons. Maza, kòman sa Maza fini? Kòman sa fini? Sa fini antre nou. Soti lakay mwen an sa fini antre nou. Maza, même si je sais que tu es en colère contre moi, s'il te plaît Maza, ban m yon chans. Babay, se fini antre nou, babay. E kisa k gen la? Manman, li menm jan avèk Bertrand. Kisa? Wi, se li menm ki nève Bertrand. Mesye soti! Deyò! Oh manman, ou sa mete m deyò lakay ou? Deyò mesye! Apre sa ki te fin pase an, mwen te eseye rejwenn Maritza pou m te kapab pale ansanm avè l. Paske, nan yon sitiyasyon parèy, Meyè opsyon an se jwenn moun ki te viktim nan pou m te pale ansanm avè l. Mwen te santi m koupab anpil. Men, apre tout eksplikasyon yo, kisa ki pral pase? Kòman Maritza ap pran sa apre tout eksplikasyon ke mwen pral ba li? Wi, mwen te eseye apwoche Maritza. Tout sa m te di l, yo antre nan zòrèy goch, yo soti nan zòrèy dwat. Desizyon l lan pou li menm, li te fin pran l. Mwen te oblije kite kote l la. Mwen te gen yon sèl grenn opsyon, se te kanpe anfas tout moun pou m te devwale l santiman m e pou m te di l ke erè ke m te fè an, mwen kondane l e mwen p ap janm padone l. Wi Maza, mwen kondane sa ke m te fè an. Mwen konnen ke mwen pa t sipoze fè l. Wi Maza, mwen kondane sa ke m te fè a. E mwen rive konprann tou, mwen pa t sipoze egziste toujou. Mwen rive konprann egzistans mwen se inikman pou m te ka kwaze ansanm avèk ou. Men mwen vle ou padone m pou mwen ka repare erè sa. E mwen vle di w adye depi jodi a. M konnen mwen renmen w. E ou se inikman moun ki te antre nan vi m. Mwen garanti w p ap janm gen yon lòt ankò. Non, ou pa vle padone m? Adye lavi. Babay Maza, n ap rankontre nan lòt mond lan. Li ta pral kouri a tout vitès. Would, non, non Would, mwen padone w. Sou mo sa yo, èske se Maritza ki te di yo? Èske se pa paske li te wè ke m te rale yon fleng ki fè ke l t ap di tout sa yo? Wi, mwen te rive konprann sa. Mwen te di l, Non, Maza, pa avanse pi pre m. Ou jis ap ban m pawòl. Kòman ou vle kwè nan sa? Kòman ou vle m kwè nan sa w ap di yo? Mwen te toujou pa t kwè. E se la tou li ta pral di, Wi, Would, mwen padone w. Mwen konnen w fè m konfyans. E si w gen pou w prale, se pa ou menm sèl. Mwen prale ak ou tou. Mwen jire, Would, silvouplè non pa fè sa. E se sou mo sa yo m ta pral di, Èske w padone m vrèman? Li ta pral deklare m, Depi premye jou mwen te rankontre w lan, Would, mwen pa t sispann panse ansanm avè w. E li ta pral reponn mwen, Wi, Would, mwen padone w. Depi premye jou mwen te rankontre w lan, mwen pa t sispann panse ansanm avè w. Mwen pa t sispann panse ansanm avèk non w. Men, mwen te gen yon sè ki te rive epanye m de tout sa yo. Li te di m pa oblije kondane tèt mwen. Mwen fè tout sa m kapab pou m padone w. Men lè m panse avè w, se tankou tout bèl moman nou veki yo, mwen wè yo anfas mwen. M pa wè ki moun k ap ka jwe wòl ou an nan vi m, Would. Ou ban m yon lanmou ki si fò, menm si m ta vle bliye w. Wi Would, mwen padone w, ou mèt kwè m. E mwen garanti w istwa sa ap ret nan mitan nou de a. E se sou mo sa yo, Would ta pral di, Maritza, veux-tu devenir ma femme? Apre yon long silans, Maritza ta pral reponn, Wi, wi, j'accepte.